Bonswa, bonjou, zanmi YouTube mwen yo. Nou sou chanèl pa nou an, San Fot Mizik. E jodi an mwen vini pou m prezante nou yon videyo kote ke mwen pral pale nou de Anuel AA e Karol G. Kote atis sa yo pwouve ke vrèman vre mizik ba yo lajan. Nan mizik yo gen kòb. N ap jis pran yon ti poz, aprè poz lan n ap tounen pou n vin pale w plis. Ok, ok, mwen tounen apre poz lan. Mwen vini pou m pale nou de siksè atis sa yo fè. Anuel AA fè Karol G kado yon dènye mak machin pou anivèsè l. Premye anivèsè madanm ni, li fè l kado yon sipè machin. Atis yo gen kòb, y ap byen viv, konprann? Y ap fè sa ki nòmal, ki depann de yo menm. M pral montre w pi bèl machin misye te fè madanm ni kado pou premye anivèsè ke yo te ansanm. Machin sa ke w ap gade la, Anuel te fè Karol G kado machin sa pou anivèsè l. Karol G ki pa gade sa piti, li gade sa vrèman gwo. Li di Anuel, pou anivèsè pa w, men machin m ap fè w kado. Gad kijan l ap mennen misye, bousije l, l ap mennen misye al wè machin nan. Sa vle di vrèman vre ke atis yo montre w nan mizik yo kapab fè yon pakèt bagay. Konprann? Anuel pwouve kòman ke li kontan pou machin nan ke madanm ni achte ba li, ki se dènye mak machin Batman fè dènye fim ni. Nou konn machin sa yo, ki stil de machin yo ye, kijan yo kouri e kijan yo koute chè. Sa se machin nan ke w ap gade la, kote Anuel avèk tout zanmi l ap kontanple machin nan. Li santi l fyè, ou konprann sa vle di w lan? Anuel li menm, aprè madanm ni fin fè tout bagay sa yo, li fin fè madanm ni kado machin nan, madanm ni ba l yon machin, li di bon, mwen gen yon mont nan men m, m ap achte youn pou madanm mwen tou. Ou wè prè, li gen yon ti mont sa w wè li gen nan men l nan, l achte youn pou madanm ni ki koute 3000 dola US, sa vle di 3000 dola vèt nou konnen an. Men ni ti mont sa n ap gade a, ti bagay trè senp, trè, trè senp. Ou konprann sa m vle di w lan? Li jis achte l pou l fè l plezi. Misye di bon, sa pa ka rete la toujou, bon m se atis, m gen kòb, nou ka fè bagay. M pral fè madanm mwen kado yon kay. L ale New York City, men kay l achte pou madanm ni, pou fèt madanm ni ankò. Gad kijan li dekore kay la, tann fanm nan pou fanm nan kapab vin wè kay la. Lè fanm nan antre, l sezi bagay sa yo. Gad kijan l ap gad kabann, tout bagay sa yo. Sa vle di Anuel se yon nèg ki gen anpil kòb. Depi lè l fin pran Karol G, li chanje lavi atis Karol G a. Li chanje lavi l paske Anuel te nan mizik avè l, Anuel te fè siksè nan mizik avè l. Ou konprann sa m vle di w lan? Anuel te gen lajan avan l. Epi Anuel vin renmen fanm nan depi l kwazman l. Epi li fè tout sa k depann de li pou l fè fanm nan plezi. Epi y ap kontinye viv. Anuel di sa pa anyen toujou pou 2020 an, Anuel fè madanm ni kado dènyè machin pou anivèsè l ankò. Sa vle di, m felisite Anuel anpil e m renmen tout sa ke l fè yo. Men dènyè machin li bay madanm ni pou 2020 an, nou p ap ka kwè. E men ni. Sa se fi an k ap kontanple machin nan la avèk tout fanmi l. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi ou pral wè kòman ke Anuel li menm, e l ap fè fèt avèk fanmi fi a, fè fèt avèk zanmi yo, ou konprann sa m vle di w lan? Se anivèsè l. Sa vle di, yo gen kòb, m pa ka di gaspiye y ap gaspiye kòb. Non, m p ap ka di sa. Konprann? Sa vle di moun yo nan yon nivo pou yo fè sa y ap fè a. W ap wè la sa se fanmi madan Manuel k ap trip, konprann sa vle di w lan, yo kontan ke fanmi yo gen yon bèl machin, e pa yon sèl li gen, li gen plizyè, tout ap woule machin. Konprann sa vle di w lan, gwo mak machin bagay sa yo, men Anuel, n ap wè kòman Anuel ap fete ansanm avè yo. Mezanmi, m pa kache di nou, se la ke m ap kite nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou pi bèl videyo, tout dènyè videyo mizik, news k ap pase sou atis entènasyonal yo, nasyonal yo. Se konsa m ap la pou m ba nou tout dènye news yo. Yon sèl bagay ke m ap mande nou pou nou fè pou mwen, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo yo pou plis moun kapab fè konesans avèk chanèl la e avèk tout atis entènasyonal yo. Mèsi.